Se yon nouvèl tèt chaje, se yon nouvèl ki bay anpil dlo nan zye. E se yon nouvèl tou, si w tande l ou menm ki ayisyen, ou pap pa dekouraje ak lavi w. Menm ke w t ka pran kouraj, men lè w ap kontwole ke mizè ke n ap pase nan mond sa, mizè ke n ap pase sou bout tè sa depi n ap viv, w ap wè ke kòmsi nou pa yon pèp vre k ap viv. Nan pami tout peyi yo, pami tout peyi ki egziste, poukisa se nou ki toujou ap soufri nan jan de zak sa yo, k ap soufri nan jan de eta sa yo? Nou di nou lib, ok, nan bouch nou, nou di nou lib, ok, nan istwa nou tou, yo di nou lib, men kòmsi mantalman nou toujou esklav. Ok, la a, m vin pale w de anpil Ayisyen ki t ap eseye kite peyi an, ki te pran bato kòmsi pou yo te travèse nan yon lòt peyi pou yo al chache lavi miyò. Men Ayisyen sa yo menm, sa k te rive yo? Daprè w menm, poze tèt ou kesyon sa k rive yo? Tout moun sa yo oblije mouri nan dlo, moun sa yo plonje nan dlo, yo mouri. Timoun 2 zan, timoun 3 zan, timoun 4 an e granmoun tou. W ap di m kòman w ap santi w pou w gen pwòp madanm ou, gen pwòp fanmi w, lè w gade w wè timoun sa k prale nan dlo, ou wè madanm ou mouri avan w, timoun ou mouri avan w e ou pral gade yo, ou gade yo k ap mouri, ou menm ke ou pral mouri tou. Se rezon sa k fè nou di w, si w poko abòne, pa neglije abòne e pa ezite lage like pa w anba chak grenn videyo nou ke w jwenn. Peze ti klòch la. Videyo nou lage, w ap jwenn yon notifikasyon ki di ke nou lage yon nouvo videyo. Enben, nou pral pran yon ti poz ke nou pral eksplike w tout sa k te pase nan videyo a, paske m konnen w ta renmen konnen, men pa neglije abòne paske se wòl nou sa, al chache enfòmasyon an kote l ye an, mennen ba ou. Depi w abòne, w ap toujou jwenn enfòmasyon. Nou pral pran yon ti poz, nou pral eksplike. Sa tris anpil pou yo klase nou kòm ventyèm peyi ki pi pov nan mond lan. Men tou, nou te ka mete tèt nou ansanm. Paske n ap raple nou yon lè te gen yon gran tèt ameriken ki te di jou yo kite ti pèp nwa sa a mete tèt ansanm pa gen peyi k ap ka mèt yo, pa gen moun k ap ka mèt yo. Se rezon sa k fè yo pa vle nou mete tèt ansanm, yo pa vle nou fè yon kolabo kòmsi pou nou di n ap soti nan sa nou ye jounen jodi an la, nan sa n ap viv lan, nan sa n ap pase yo, nan tray n ap pase nan moman yo la. W ap imajine w, nou s on nasyon ki vwayaje, ban m di nou vwayaje plis, paske w ap wè gen nan nou ki pral Sendomeng, lè n al Sendomeng yo maltrete nou, gen nan nou tou ki pral Brezil, gen nan nou tou ki pral Chili, gen nan nou tou ki pral lòt peyi, yon pakèt peyi. Gen kote w ap vwayaje, ou pa ka pa jwenn Ayisyen, kòmsi tout peyi nan mond lan pou mwen gen yon grenn Ayisyen ladan l. Ka pa gen 100, ka pa gen 10, men depi w jwenn yon peyi nan mond lan, ap gen yon grenn Ayisyen ladan l kanmenm. Ban Mexico, ban Mexico yon bagay. W ap imajine pou yon moun chwazi riske vi l, epi pou lè l rive nan peyi sa, epi se yon depòtasyon yo met anfas li. Èske nou menm nou pa, èske nou menm nou pa yon pèp vre? Pouki? Poukisa m poze tèt mwen kesyon sa? Ok, n ap imajine te gen yon depòtasyon ki te fèt anndan Meksik. Te gen yon depòtasyon ki fèt Meksik, e yo depòte sèlman Ayisyen. Yo lage Kiben, yo lage Afriken. Poukisa? Paske moun sa yo menm nan peyi yo avyon pa ka desann. Depi kòm se yon avyon depòtasyon, swa yo tou boule avyon an, swa yo tou boule moun ke yo depòte yo tou. Paske nan peyi Kiba li menm, depi kòmsi ou te nan peyi an, ou pa t gen yon so sòti, ke ou vin, ou retounen sou avyon, depi se depòtasyon li ye, y ap tou boule w. Ok, se rezon sa k fè peyi sa yo pa nan sousou, yo on jan pè peyi sa yo. Men ok, men poukisa Ayiti li menm toujou ap soufri nan ka sa yo, depi Ayisyen an rive on kote, yo toujou chwazi depòte l? Bon, m pral fè w konprann, menm ke nou poko nan sijè ke n ap debat la non, men m pral fè w konprann yon ti rezon. Paske Ayisyen li menm se yon pèp ki visye, nou se yon nasyon ki visye. Ban m di w, paske sou chak tèt depòte, gen yon 1000 dola k bay. Enben 1000 dola sa a li menm, lè nèg yo wè chak grenn tèt moun sa yo gentan gen yon 1000 dola ameriken, epi moun sa a menm, lè l desann Ayiti, sa pral depann de kote ou prale a, gen kote ou prale yo pa ba w kòb menm, oubyen si ou pral lwen nan Ayiti a, yo ba w 1000 pyas pou peye machin. Ok. Ok, nou p ap kanpe la. Moun sa yo menm te deside pran bato, kòmsi pran lanmè, pran risk, al riske vi yo kòmsi pou yo te eseye pati kite peyi an pou yo t al Ladominik. Ok, moun sa yo menm, lè yo rive nan bato, yo eseye tire dèyè yo, yo eseye fè yon pakèt zak dèyè yo, sa k kouri tounen, sa k ap fè yon pakèt bagay, but yo te deside tounen. Men, daprè w menm, èske n ap viv vre? Èske nou gen yon peyi vre? Ok, m ta renmen w poze tèt ou kesyon menn, m ta renmen w poze tèt ou yon kesyon, èske nou menm nou se yon pèp k ap viv vre? Di m konbyen nasyon, m pa di lòt nasyon yo pa vwayaje, m pa di lòt nasyon yo pa kòmsi, ok, gen anpil nasyon ki fè wout bwa, Men kòm, ok, kòmsi jan n ap mouri nan dlo, jan n ap pase mizè, èske di m konbyen nasyon nou wè k nan plas nou? M vle nou menm Ayisyen kòmsi pou nou pran konsyans. Jan w gade la, timoun 5 an ki mouri, timoun 5 an, timoun 10 an, timoun ki mouri, granmoun ki mouri. Lè m di w, se pa sèlman la Dominik moun sa yo prale. Gen moun tou ki nan dlo sa ki pa pral yon sèl kote. Ou konprann? Gen ki nan dlo a ki pa pral yon sèl kote. Gen sa ki prale Giyàn, gen sa ki prale tout kote. Paske ou konnen Brezil mete yon, Brezil fèk pase yon nouvo lwa la, depi ou pa gen rezidans, ou pap ka antre Brezil nan moman yo la. Se rezon sa k fè, gen anpil Ayisyen ki te gen viza nan men yo, ki oblije ap chache lòt mwayen pou yo te ka pase pou yo antre, y ap chache lòt mwayen pou yo te ka pase pou yo antre, pou yo al viv, pou yo al chache yon lavi miyò, paske ou konnen, depi ou pa gen rezidans nan men w, ou pap ka antre. Ou oblije chache yon lòt fason. Men kòman Ayiti kanpe, m ap pale avè w, nou pa ka tande, men kòman Ayiti kanpe la wi men.